ki deja abòne, pa bliye fè fanmi w, fè zanmi w abòne avèk chanèl la. Jodi a nou pral fè yon ti pale nou de kèk rezon ki ka fè w pèdi santiman ke w te deja genyen pou yon moun. Rete branche, n ap tounen talè. Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou vin envite w pou ale abòne avèk chanèl tou blan. E lè ou fin abòne, envite tout zanmi w ak fanmi w abòne avèk chanèl tou blan. Se sèl fason ou kapab ede nou. Se sèl fason ou kapab ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. Se sèl fason ou kapab pwouve nou ke w renmen nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Adlissa. Premyè rezon ki ka fè ou pèdi santiman pou gen pou yon moun, se lè ke moun sa kòmanse chanje. Jan moun nan te ye lè li t ap koutize w lan, moun nan vin pa konsa. Depi moun nan fin gen w nan vi l, moun nan vin pa ba w tan ankò. Moun nan konn, moun nan, ou te konn pale ak moun nan chak jou, moun nan toujou ap mande w, èske w manje, èske. Moun nan te konn ba ou anpil atansyon. Vwala, moun nan ba w anpil atansyon paske li potko nan vi w. Men, ou fin aksepte moun nan, ou fin di moun nan wi nou dakò pou ke nou viv ansanm, depi ke moun nan fin konnen nou ansanm, moun nan vin pa gen tan pou ou ankò, moun nan toujou nan travay, okipasyon l, sè ke vin pa gen tan nan mitan nan relasyon an. Konsa tou, gen moun ki gen 1 an, 2 zan nan relasyon avèk yon moun, tout bagay te byen kòmanse, menm nan renmen yo te byen kòmanse, 1 an, 2 zan byen kòmanse, men ofiyamezi moun yo vin santi ke yo vin abitye, yo vin santi ke yo alèz, pa gen, yo vin tankou frè ak sè, yo vin tankou frè ak sè, pa gen yon santiman ki vin degaje nan mitan yo ankò. Tankou abitid moun yo te konn genyen an, yo pa genyen l nan yo menm ankò, sè ke moun sa vin gen yon chanjman konplèt, tankou salut, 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 men yo pa vin gen sijè de deba ki fèt. Youn lòt vin santi kòmsi yo twò asire nan relasyon an, jan yo te konn bay yo nan relasyon an, yo vin pa gen nesesite pou yo bay sa. Vwala, fò ke nou toujou konnen, menm efò ke w konn toujou fè lè moun nan potko nan vi w lan, ou dwe toujou kontinye fè efò sa yo. Paske se anpil ti erè ke w pa prete atansyon, se yo menm ki enpòtan pou moun ki nan vi w lan. Se yo k ap kenbe relasyon an sitou. Egzakteman. Se anpil ti bagay minim ke w pa bay valè, se yo menm k ap toujou kenbe relasyon an an vi. Lòt rezon ankò ki ka fè w pèdi santiman ke w te genyen pou moun ki nan vi w lan, se lè vin pa gen konfyans nan relasyon an ankò. Dènyèman, Adlissa te fè yon emisyon ki te pale de konfyans, donk si w pako gade l, nou envite w al gade l sou chanèl YouTube la. Jan ke nou toujou di l lan, depi ke yon relasyon pa gen konfyans ladan l, relasyon sa a p ap rive okenn kote. Fòk ke nou toujou konnen koup plis zanmitay egal konfyans. Ofiyamezi ke ou alèz avèk moun ki nan vi w lan, ou kwè nan moun sa, e ou pa plede ap doute de moun sa, konfyans ap toujou renye nan mitan nou de an. Men atansyon, dout sa ki vin etabli nan relasyon an, mwen plis panse ke se paske abitid ki te genyen oparavan yo, donk yo pa kenbe. Otomatikman moun nan konn wè ou konn rele l chak maten. Donk ou vin pa rele l ankò. Nan tèt li, li ka kòmanse doute. Petèt se kèk lòt moun ou genyen w ap rele ki fè w pa rele l. Donk, fòk nou toujou bat pou n kenbe abitid yo youn anvè lòt pou konfyans lan ka toujou etabli nan mitan nou. Ki ka fè nou pèdi santiman nou genyen pou lòt lan, se lè ke pa gen kominikasyon nan relasyon an. Bon, nou konnen ke kominikasyon se baz tout relasyon. Yon relasyon ki pa gen dyalòg ladan l, nou konsidere relasyon sa kòm yon relasyon k ap bwate, paske si pa gen dyalòg pou youn ap eksprime yo anvè lòt, cheri, men sa m pa renmen, men sa k fè m mal, men sa ki te fèt, donk m pa ta swete l fèt ankò. Donk la, mwen panse ke de moun yo, yo ka fini pa. Egzakteman! Yon relasyon dire pi lontan se lè youn pa pè pale avèk lòt, lè youn pa pè di tout sa k pa fè l byen nan relasyon an, lè youn toujou gen kran pou chita pou fè dyalòg nan mitan yo. Yon relasyon vrèman youn toujou gen du mal pou chita. youn tou gen du mal pou di men sa k pa fè m byen, men sa w te fè m mwen pa renmen. Sa pa yon relasyon vrèman. Paske pou nou viv, pou gen kominikasyon anndan yon relasyon, fòk ke gen zanmitay, fòk ke nou alèz nan mitan nou. Ann pran egzanp, yon moun fè yon bagay, ou toujou fè l sekrè, youn ap bay lòt dan nan relasyon, sa pa gen kominikasyon, sa vin yon ipokrizi. M fè yon bagay, cheri ou te fè m tèl bagay, sa w te fè m nan pa bon. Oubyen cheri, m bezwen w jodi an, fòk ke nou chita pale. An nou pran egzanp tou, de moun ki pa viv menm kote, moun ki long distans yo. Moun nan ka fè w yon bagay, nou pa gen, nou pa wè fizikman, men ou ka rele moun nan, ou di moun nan, cheri, lè w fin travay tèl lè, tèl lè, m bezwen w pou ke nou fè yon chita pale. Lè sa, si se tèks n ap tèks, ou di cheri, m te fè w tèl bagay, oubyen w te fè m tèl bagay, mwen pa dakò sa. Lè ke youn pa pè pale avèk lòt nan yon relasyon, nou vin santi nou pi alèz nan relasyon, pa gen sekrè, pa gen ipokrizi nan mitan nou. Si ke pa gen kominikasyon nan yon relasyon, relasyon sa pa pral okenn kote. Exactement. Yon lòt rezon ankò ki ka fè w vin pèdi santiman pou moun sa, se lè ke atirans yo vin koupe nan relasyon an. Se ke lè w wè moun sa, li pa fè w ni cho, li pa fè w ni frèt. Pafwa, kòmsi oparavan lè w te konn wè moun nan, depi w pral yon kote avèk li, oubyen depi moun nan bò kote w, ou santi se yon chalè, kòmsi kò w fè chè de poul, bagay sa yo. Donk, lè w vin wè moun nan kounye a la, tankou se, wi, sa pa fè, kòmsi pa gen okenn efè ki fèt sou ou vrèman, donk la, li vin. Santiman sa kòmanse. Vin abese. E depi santiman, depi w kòmanse pèdi santiman, donk o fil dè tan, w ap fini pa, depi pa gen santiman ankò, sa se vin pa gen relasyon. Sa ka rive tou kòmsi w vin wè objektif moun sa yo li vin diferan. Vin gen kòmsi yon sans de egoyis ki nan relasyon an. Paske chak moun vin ap jere enterè pa yo, paske vin pa gen yon enterè komen ankò, paske chak moun gen objektif pa yo, kòmsi se swa se pa m ki pi bon, ke chak moun vin ap jere. Yo vin pa gen menm vizyon ankò. Egzakteman. Paske nan yon relasyon nou dwa gen menm objektif, nou dwa sipoze konn ki kote nou prale, menm kisa n ap goumen. Egzakteman. Ann pran egzanp, yon moun di m ap fè tèl bagay, lòt la menm di e tèl bagay m ap fè, nou gen yon dispit nan relasyon, se ke nou pa gen menm vizyon nan relasyon. Li vin difisil tou pou jwenn kòmsi yon antant ant nou de. Depi nou pa gen yon objektif nan relasyon, relasyon pa pral okenn kote. Fòk ke nou gen menm objektif, nou konnen nou goumen pou menm rezon e nou reyisi ansanm. Se sa ki enpòtan. Lòt rezon ankò nou p ap bliye se jalouzi. Bon, se vre ke nou konnen jalouzi an se yon bagay ki natirèl lakay tout moun. Donk, yon fwa kòmsi gen santiman jalouzi an li toujou egziste. Paske ou pa t ap janm vle wè moun ki nan vi w lan ap pase nan kòl avèk lòt moun. Men pa, egzak. Men pa kont, fòk nou eseye jere jalouzi a. Ki pa fonde sou anyen, yon seri de dout, kòmsi ou pa gen prèv, ou pa gen prèv, ou sèlman tonbe, w ap doute, w ap imajine, w ap fè yon seri de panse ki pa menm verite. Donk la, sa ka rive ou vin kòmanse pèdi santiman ke w te genyen pou moun nan afòs w ap mete yon seri de bagay nan ide w ki pa vrè. Donk jalouzi an, non, nou konnen natirèlman l ap la, men fòk nou eseye jere. Lavi an twò kout pou n ap viv sou presyon. Poukisa si w gen yon moun nan vi w ou pa ka ajoute sou bonè w? Tout tan ke w rete nan yon relasyon se sou jalouzi sèlman w ap rete, jalouzi, jalouzi. Toujou mete nan tèt ou ke moun ou avè l lan se yon imen ke l ye. Ka toujou gen erè, ka toujou gen jalouzi, ka toujou gen mank de konfyans nan relasyon an. Men fòk ou pa kite bagay ki negatif yo prime sou relasyon an. Paske moun nan gen anpil bagay pozitif ki bon ladan l. Men bagay negatif yo tou, fòk kòmsi ta gon antant sou sa. Wi, toujou gen antant, se menm sa ke m te di talè an, kominikasyon an. Nou chita, si moun nan fè yon bagay ki negatif nan relasyon, ou chita pou w di sa ke w fè an pa bon. Men ou pa dwe rete sèlman pou ap di ou fè m tèl bagay, ou fè m tèl bagay, ou sèlman rete sou bagay ki negatif lan sèlman avèk moun nan. Men moun nan gen anpil bagay ki pozitif, ki bon nan relasyon an. Fòk ke ou toujou felisite moun nan pou bagay ki bon lakay li, men ou pa dwe prime sou bagay ki negatif yo sèlman. Paske ofiramezi ke w rete sou bagay negatif lan, moun nan vin santi ke li pa vo anyen nan relasyon an. Li vin santi kòmsi pa gen anyen l fè ki bon. Egzakteman, li vin santi ke pa gen anyen l fè ki bon nan relasyon an. Li vin santi ke yon dekourajman total nan li menm. Fòk ke nou tou felisite moun ki nan vi nou an. Lè moun nan fè yon bon bagay pou ou, fòk ke nou di, m felisite w cheri, ou fè tèl bagay ki fè kè moun nan plezi, ou vin avèk yon ti flè, yon ti kado, ou fè kè moun nan kontan. Men, e pa sèlman lè moun nan fè yon bagay, ou sonje tèl bagay ke m te fè, non, nou pa dwe rete sou bagay negatif yo sèlman. Toujou mete yon anvi, tankou pou n tou gen gete anndan nou nan mitan relasyon. En un mot, pou toujou gade santiman ke ou genyen pou. kontinye avèk menm abitid dès le début. Fòk ou toujou mete konfyans nan relasyon an, toujou mete moun ki nan vi w la konfyans, toujou mete kominikasyon nan relasyon an tou, pa janm sispann chita pou nou dyaloge, evite fè jalouzi ki initil, epi toujou bat pou nou gade anvi yo avèk atirans yo. Konsa, m panse ke relasyon an ka ale vè lavan. Ki lòt rezon nou panse ki ka fè w pèdi santiman pou moun ki nan vi w la? N ap tann repons sa a nan kòmantè. Mèsi avèk tout moun ki t ap swiv.